Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Yes, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? Fè pwogrè! Yes, yes, yes. Sa k ap fèt, non pa m se Lojik Lakay Exposure, Entrepreneur Solution. Wè, jodi a nou vin avèk yon videyo, nou pral fè yon ti dekode pou ou nan videyo sa. Actually, nou pral fè kèk ti klarifikasyon, kote ou ka fè adisyonman si w kapab, men si oubyen si ou pa ka fè adisyonman, w a pran nòt. Se sa nou pral dekouvri, sa nou pral detaye pou ou pou jodi a, se la videyo sa nou t ap gade, nou pral fè reyaksyon sou li. Fanm oubyen fanm nwa yo finalman konprann pou ki rezon gen anpil gason ki pè apwoche yo, gason ki vle di gason nwa oubyen tou vle gason, whatever non ou vle ba yo a, ki pè apwoche yo, nou pral gade pou ki rezon, sa vle di videyo a fè konnen ke like, nou pral bay rezon ki fè anpil gason pè, sa mwen vle di kontize oubyen toujou vle pale avèk fi nwa. Donk se sa ke nou pral gade pou nou al tande videyo a. Apre sa, n ap di w sa n panse. Pa bliye nan relasyon, gen 9 a 13 prensip ki gen ladan. Gen 9 a 13 prensip ki gen ladan. Donk, nou pral gade pou nou wè èske 9 a 13 prensip sa yo respekte. Actually, 5 prensip yo respekte. Pou nou gade, nou pral gade se sa nou pral gade pou nou wè. Pa bliye, nan videyo sa ou ka fè klarifikasyon si w vle. Ou wè? So, lavi a byen senp, gen anpil moun ki konplike l pou ka manipile. Ann al gade videyo a, apre sa n ap fè, n ap di w sa ki sipoze fèt. I just don't understand why niggas get with a bad bitch and think like shit is free. Ok, so, sa l di, li di, guys, like, anpil gason ki panse, like, paske avèk yon bèl fanm, yo panse, like, li panse l gratis. Konprann sa, sa yo di. Antoulèka. Like, babe, I'm a big ass bill. You coulda never thought shit was cheap over here. Sa vle konnen se yon gwo liability, sa vle di pa gen anyen gratis bò isi a. Ou konprann, yo. Ou konprann sa l di. Emotional damage! Lakay X. Wa degaje w. E sa l di, wi, li di, se yon liability li ye, sa, paske pa gen anyen gratis bò isi a la. Ann kontinye. Like, run me down. Step the fuck up in 2020. I don't deal with attitude from nobody other. So, sa se premye fi a fi avèk konnen ke la, yo, sa se gen anpil moun ki ta renmen gen yon bèl fanm nan men yo, but bèl fanm nan pa gratis, sa se konseye de bagay li mande, but lòske li mande li, sa se nan sans sa, sa se ou ka wè pou ki rezon gen yon seri de moun ki pa deside deal avèk stress sa yo. Se paske nan Lakay Expo nou fè w konnen ke, like, pou yon fi ta kalifye pou l ta gen opòtinite sa kote w ap depanse kòb nan li, w ap fè yon seri de bagay, w ap konsidere opòtinite, yon seri de priyorite w ap pran nan lavi li. Se lè l pran like, 12 a 18 mwa pou moun nan kalifye pou wè si moun nan kalifye pou l mennaj ou. Si l pa kalifye pou l mennaj ou, otomatikman moun sa pa ta sipoze gen aksè avèk enfòmasyon sa, pa ta sipoze gen aksè avèk, like, kote w ap depanse pou li, avèk pwoteksyon oubyen to provide. Li pa fèt. Antoulèka, ann kontinye. Than black girls. The stank looks, the weird comments, the standoffish energy. I only get that from other black girls. What? Sa fi a di, fi a fè konnen ke, like, li menm, kòm se yon fi nwa li ye, le pi souvan, fi nwa toujou, depi yo parèt yon kote, sa di depi lòt fi nwa parèy yo, depi yo wè li, sa di otomatikman yo konnen gen atitid, otomatikman yo panse yo gen beef ansanm avèk li. Pou ki rezon? Nou pa konnen. What is the problem? Like, why do we hate each other so much? I don't get it. Like, if I walk Donk, li di, poukisa nan di ke fi nwa yo toujou nan konpetisyon, poukisa youn rayi lòt, nan ki sans? Nou pa konnen. In the room and you don't know me, why do you automatically assume that we have beef? Sa vle di, paske nan chanm nan ansanm avèk li, a pa panse la, poutèt sa, otomatikman ou panse la, nou gen beef, oubyen otomatikman, gen pwoblèm avè w, oubyen lòt moun nan gen pwoblèm ansanm avèk li. We haven't even spoken to each other. We haven't got to know each other, nothing. You automatically assume that it's beef and you start moving. Sa vle di, bon, nou pa menm pale, pa gen pyès kominikasyon ki fèt, otomatikman, depi moun nan parèt, li just, moun nan santi li enkonfòtab, paske lòt moun nan parèt. With weird energy. And then y'all get mad when people make us a statistic, the black girl attitude, yes. Donk, li di, se poutèt sa gen anpil fi nwa ki gen pwoblèm, paske lè yo di, se tankou fi nwa, tankou yo, vrèman, yo gen, tankou yo gen, sa moun yo rele, a pa frè m, non, sa moun yo rele, like, energy, yo gen energy gason, poutèt sa yo toujou, tankou, paske depi y ap pale de moun nwa, yo toujou di, fi nwa, yo plis gen tanperaman gason, tanperaman maskilen, yo toujou, like, depi yo la, fò yo fè bri, depi yo la, fò yo fè yo wè yo, depi nan sans sa yo l ap eksplike. Yes, that's a fucking thing. There's a such thing as that. That stank ass attitude, that stank ass look, that's the Sa di, a, wè, li souvan gen, tankou moun ki tankou fi, tankou lè fi a rive nan, espesyal, kòm l ap pale de fi nwa. Li di, wè, fi nwa, lè li rive yon kote, la di, tankou atitid l ap bay, tankou jan l prezante tèt li, kon seri de fason li, fason l pale, fason, tankou tout fason l pale nèt la, di, li vrèman deranje kon seri de moun. Ou konprann, se sa k fè sa. Black girl attitude. I'm sorry. Get mad if you want. The reason why black girls are the least desirable. Okay. Men is because they're the most masculine. They act like boss bitches, which most men are not attracted to. Yeah, sa misye fè konnen, misye fè konnen pifò fi like yo gen idantite maskilen, yo plis gen anpil like, like sa moun yo rele boss bitch. Boss bitch la vle di ke fanm k ap pran pòz ki endepandan poutan. Wi, wi. Emotional damage! Yo. Antoulèka, ann kontinye. Most men, again, like submissive girls. You guys realize that we don't care though, right? Sa di misye di ke pifò gason renmen yon moun ki submission. Sa di, dam nan fè, li reponn, li di konsa li menm, li konn, sa di, fò gason ta konnen ke bagay sa pa enpòtan pou li. Sa l di a se yon reyalite, paske, like, yo, paske gen yon seri de moun, otomatikman, depi jan w wè moun nan, jan moun nan prezante tèt li, si w pa ka avèk deal avèk jan moun nan prezante tèt li, ou pa la pou fè koreksyon pou li. Non. Sa di, jan moun nan prezante tèt li a, se pa sa w ap chache, paske si w pa ka viv selon tèm ou selon prensip ou, paske jan moun nan prezante tèt li a, ou wè sa p ap mache pou ou, ou pa nan pale anpil, ou just di moun nan pase bòn sware oubyen pase bòn jounen. Se sa sèlman w fè. Ou just pale moun nan, ou di moun nan pase bòn sware oubyen pase bòn jounen. Aprè sa, moun nan fè wout ou, fè wout ou. Ou pa nan chita pou w ap fè koreksyon, paske pa gen travay, paske fi a poko travay ase, li poko bay ase enèji ase pou ta chita la pou ap eksplike l oubyen tou pou ap ba l eksplikasyon, oubyen tou pou ap fè l konnen yon seri de bagay. Sa pa wòl ou. Moun ki ka, donk fi ki ka gen opòtinite sa pou l ta jwenn opòtinite kote la pou ka eksplike l, well, men poukisa pou ka eksplike l yon seri de bagay, se lè si moun nan kalifye pou l mennaj ou ki pran 12 a 18 mwa, pou moun nan kalifye pou l mennaj ou, lè sa ou ka eksplike l yon seri de bagay. Men si se pa sa, ou pa dwe moun nan eksplikasyon, ou ka di moun nan, well, pase bòn jounen, pase bòn sware. Aprè sa ou vire moun nan w ale. Ou konprann? Si w pa fè l konsa, w ap toujou gen atitid, w ap toujou gen fristrasyon. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. No, I'm saying, no, but the thing is, I know, but I'm just saying, like, as a black woman, we don't care. Black guys, they Yeah, sa se, manmzèl di ka, tankou, kòm li menm kòm se yon fi nwa li ye, li pa vrèman, sa pa tèlman enterese l. Ou konprann? Se sa l di. Antoulèka. They go for white girls, man. They go for white girls and Latinas for a reason. So, li fè konnen ke la, ke pifò, tankou gason nwa yo, yo plis ale chache fi blan, oubyen tou fi ki, sa ki nan Spanish. Se sa yo, yo plis ale pou y ap chache kowoperasyon oubyen submission. Oh, you mean the ones that always end up on the news with some type of domestic or murder? Sa se, lèske misye di sa, ka li di, ka la, men li vin avèk pati pa l li menm. Non, li vin avèk pati ki negatif la, li vin avèk li. Antoulèka, ann kontinye. Those ones? No, not those ones. No, I think those ones. You can't make this shit up. Emotional damage! Antoulèka. Lakay. Ann kontinye. I don't need them. You talk to him like this? So that's why it's important for him to be that. So, w ap gade la, sa, so, donk, yon dam nan ki nan podcast, podcast oubyen tou li nan yon show kote la, epi nèg ap poze kèk kesyon, which is, I don't know, mwen, gen seri de bagay m pa wè pou ki rezon yo fèt, but antoulèka, se, it's business. Nou fè sa ki nesesè, sa ki pa, sa k ap fèt. Antoulèka, ann kontinye. Him like this. For me. Do you talk to him like this? Like what? Like how you talking to us right now? Do you talk to him like that? La kesyon misye poze, misye di, èske manmzèl pale avèk moun ki nan lavi l, èske l pale avèk li konsa, oubyen se jan l ap pale avèk nèg yo la? Se kesyon sa misye poze. You over talking. Yeah. Tell me a lot of women. Yeah, tell me you talk to him like I'ma that. tell you something. And you expect him to be a ride or die for you. Can I say this? I ain't gonna say a lot of women. You. I was sitting here listening. There's no way in the fuck, 'cause I done dealt with that. So, sa di, misye di ka li chita la, l ap tande, paske pati sa, se yon pati li ki, epi, ki tèlman apwoche a misye, paske misye gen dwa te nan pati sa, li ap fè eksperyans sa deja. Alò, misye ap eksplike kisa l konprann de eksperyans sa. Paske pa tout bagay nèt se yon eksperyans li ye. Non. Me No way in the Me fuck too. I'm gonna sit here and take you serious when you doing this shit to me. I got a mama. Alò, misye fè konnen ke la, pa gen fason pou l ta chita la, pou l ap tande jan dam sa ap pale a, pou l ta pran sa, fi sa, yon fi ki serye pou li nan lavi. Men, se yon bagay ki byen fasil la, men yo. Paske nan lavi, paske lè n di nan Lakay Expo gen 9 a 13 prensip, m panse nou bay 5 premye prensip yo. 5 premye prensip la se ki di ke èske moun sa k ap vin nan lavi w la, èske moun sa se, èske se ou k ap lidè nan relasyon oubyen se ou k ap follower nan relasyon? Si se ou ki lidè nan relasyon, èske moun sa ka swiv direksyon avèk procedure? Fò gade sa, si, pou gade sa. Twazyèmman, fò gade èske moun sa ka cooperate. Ok? Katriyèmman, fò gade èske moun sa ka konsistan avèk cooperation sa w ap chache a. Èske moun sa ka konsistan avèk pwogram ou. Senkyèm nan, si moun nan gen kat premye prensip sa yo respekte, otomatikman moun sa kalifye pou ta ba l yon ti men sòl. Se nan sans la moun sa ka kalifye pou ta ba l yon ti men sòl. Se pa sa? Moun sa pa ta kalifye pou l ta jwenn yon ti men sòl. Palpa. Si moun sa pa ka jwenn yon ti men sòl, palpa pou l ta gen aksè ansanm avèk ou, ak kote w ap chita pou w ap eksplike l yon seri de bagay. W ap tande yon seri de bagay, which is ki pa fè sans. Antoulèka, paske gen yon seri anpil gason ki toujou ap chache peace, men anba anba. Anba anba, yo. Se konsa yo ye, anba anba yo ye. Yo renmen zen. Emotional damage! Anpil gason se konsa yo ye. Antoulèka, ann kontinye. Or hey, I don't need another mama. Konsa misye di misye ke li menm, si l gen yon mennaj, li p ap chache yon lòt manman. Ou konprann? Se pa yon lòt manman l ap chache, paske si avèk yon fi y ap pale konsa, sa di otomatikman fi sa pa ta kalifye pou l ta mennaj li. I need a partner. Yeah. Ah, what a, yo, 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 yo. Misye di partner. Emotional damage. Lakay Expo. La. Wi, wi, se m di w bagay, fò m eksplike pou ki rezon. Ok, misye di l ap chache yon partner. Si w di w ap chache yon manman, w ap chache yon partner. Partner, ki diferans ki gen? Paske nan relasyon fanm a gason, pa gen partnership ladan. Relasyon, pa di fanm a gason, e nan relasyon santimantal, pa gen partner ladan. Ok? Li te gen yon ki se yon lidè, lòt la se yon follower. Se sa sèlman ki gen. Pa gen partner, pa gen partner nan relasyon. Antoulèka, m p ap chita pou m eksplike w li, but pa gen partner nan relasyon. E misye, kaka misye ap pale. Antoulèka, ann kontinye. My partner in business or anything ain't gonna talk to me fucked up and make me feel this big. Yeah. First of all, I Ok, lè misye t ap pale de partner, misye t ap pale de business. Misye pa t ap pale de relasyon. Misye te di, yon partner ki nan business, pa ta sipoze ka pale avèk li jan dam nan pale ansanm avèk li a. Se sa k fè la ke ou oblije gade moun ki respekte prensip. Paske gen yon seri de prensip fò gen, fò genyen. Si ou pa gen prensip sa yo, men, otomatikman. Yeah, paske gen seri de moun ki ka pale, ki di yon seri de bagay, ki fè yon seri de bagay. Pou ki rezon? Se paske ou pa gen prensip. Lè w gen prensip, ou viv selon tèm ou. Paske gen yon seri de bagay moun nan pa ka di w yo. Gen yon seri de tone, ou jan moun ap pale ansanm avèk ou, li pa ka pale avèk ou konsa. Ou konprann? Non, li pa ka fè sa. I want to touch on something you said earlier. I'm glad you went in like that. I want to touch on something you just said a few minutes ago. So, li so, sa pral, li pral, l ap fè yon ti recap. Recap la vle di ke l ap fè yon ti retounen sou sa dam nan te di avan lè l ap pale talè a. We're getting here. Yeah. We're getting here. I'm just, first of all, I don't want y'all to think that by me bringing that So, sa misye fè konnen, sa ap eseye pou l wè, pou l ka redi sa dam nan te di a, but dam nan just kontinye ap pale sou tèt misye, ap pale over misye. Ou konprann? No, I'm talking down on my man. I'm using it as an example because I know that's how a nigga would do. A nigga would take the slight. Ok, so like, mwen sa fè konnen ke like, se konsa gen seri de gason, se konsa yo pale, sa di ke sa fè ap pran yon ti bagay ki tou piti, oubyen tou yon erè moun nan fè, oubyen tou yon bagay ki mal pase, li pral pran pou elaji sou li, pou yo ka fè l pi gran. Little thing you say and try to make like I'm trying to belittle my man in front of here. No, that's not what I'm doing. What I am doing though, what I am doing though. Non, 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 yo, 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 yo. Donk, sa la pou leve yo. Emotional damage. Lakay Expo, blog and business Haïtien. Nan sans konbatif sa k ap fèt la, kote la, yo, pa gen okenn enfòmasyon ki pral vrèman devwale, paske tout moun nèt ap, si dam nan ap pale fò. Misye ap pale fò. Paske pa gen pyès enfòmasyon, paske si w te gentan pale deja, paske ou oblije tann moun nan ba w repons. Se sa k fè la, nan Lakay Expo la, se vre ke moun nan poze kesyon an, pou klarifye kesyon an, moun nan ka fè adisyonman sou li. Se konsa li. Sa di ke, nan sans, m panse dam nan pale, dam nan panse nan sans la, sa di ke, se atake y ap atake l. Se nan sans sa, sa di ke mòs la gen bon, ki la pwopoze pa, li gen nan sans la maskilinite li, men maskilinite li moute, pou ki rezon, li panse se atake y ap atake l, poutan se dwa se yon klarifikasyon k ap fèt. Apre sa, pou ke moun ka fè yon adisyonman. Paske se yon kesyon ki te poze deja. Ann kontinye. Is making sure you understand that when a woman has a vision and a plan for where she want to go in her life. Ok, sa di, bon, dam nan fè konnen ke lè yon fi gen yon vizyon, li gen plan ki kote li prale nan lavi l. Ok, sa di, nan sans sa, èske, paske yon fi ki pale konsa, most likely, nan relasyon, se li k ap lidè nan relasyon. Lòske si se li ki lidè nan relasyon, kèlkeswa moun k ap vini nan relasyon an, sa di moun sa sipoze soumit anba vizyon fi sa gen. Ou konprann? Paske se pa tout gason k ap dakò. Paske nan sans sa, relasyon an vin tounen tankou se fi a k ap dirije relasyon. Paske relasyon, pa gen de lidè nan relasyon. Se yon lidè, yon follower. Oubyen tou, yon moun k ap lead relasyon an, yon moun k ap soumit anba relasyon. Pou soumit anba relasyon an, se paske moun nan gen pwogram nan, pou soumit anba pwogram nan, se sa moun yo rele submission. Anba pwogram nan, paske si dam nan gentan gen pwogram li, li gentan konn ki kote li prale, ou menm ki vini, sa ou menm si se yon lidè ou ye, li menm se yon lidè li ye, moun sa yo nou pa ka ansanm. Wi, gen yon ti mesaj ki ka bay. Paske seksyèlman nou gen dwa, seksyèlman nou match energy seksyèlman. Men as far as nan relasyon, pa gen plas la pou relasyon la. Pou ki rezon pa gen plas pou relasyon an? Paske dam nan gen vizyon pa l, sa vle di li gen pwòp rèv li, sa vle di ke most likely li se, kòman se di sa, li se li k ap lidè nan relasyon an. Ou menm si se ou k ap lidè nan relasyon an tou, de lidè pa ka ansanm. Se yon lidè, yon follower. Se konsa, se konsa li ye. Si w pa fè l konsa, paske pi devan ap toujou gen fristrasyon sa yo. Pi devan ap toujou gen tap enèji sa yo. Oh, wè. She don't need a man telling her, "Oh no, you don't need to go on She can do it in Ok, sa m di la, sa, most likely, se sa k fè, gen seri de fi ki renmen sa moun yo rele, gen seri de fi ki renmen gason ki feminen. Pou ki rezon yo renmen gason ki feminen? Paske yon gason ki feminen, most likely, gason sa, li vrèman fasil pou gason sa soumèt anba leadership, anba leadership fanm si fi sa. Men se sèl bagay, yon bagay, gen anpil moun pa konprann. Paske lè w soumèt anba yon leadership, oubyen tou ou soumèt anba lidè yon fi, sosyete a ki deyò k ap gade, kèlkeswa sa fi a fè ki pa nan kad, oubyen tou ki pa nòmal, ki pa nan liy nan, sosyete a se gason y ap kondane. Poukisa y ap kondane? Pa di sa si se verite, se pa verite, paske poukisa se konsa sosyete a ye. Sosyete a pral kondane gason pou ki rezon? Nan tèt sosyete a, se fi a ki ta sipoze, se gason an ki ta sipoze lead relasyon an. Sa m di w la, se gason an ki ta sipoze lead relasyon an. Pou ki rezon? Kenpòt ti erè fi a fè, y ap blame gason an. Y ap blame gason an pou li. Pou ki rezon y ap blame gason an? Paske se li ki ta sipoze lidè relasyon an. Bon, nan toulèka, gen lè lè l pa fèt. Ann kontinye. Inside voice. She don't need to go on She can talk in the inside voice. Yeah, what's wrong with a regular voice? She can talk in a regular voice. When a man talk loud, he's confident. No, When a woman talk loud, no, no, no. She's Tout bagay gen plas yo, men, sa di ke lè Emotional damage. Lakay Expo, plug in. So, le pli souvan, moun ap di sa, le pli souvan sa k konn rive, gen de lè, lè fi a pale pi fò, oubyen tou pale fò anpil, le pli souvan sa k konn rive, se paske otomatikman, li, gen yon seri de bagay li trigger kay yon seri de nèg. Bon, nan toulèka, m pa ouvè dosye sa, ann kontinye. When a woman talk loud, oh, she's just loud. Yeah, 'cause you know why? 'Cause the women ain't supposed to talk like that. So, You're can right. I finish? You Can I right. finish? You right. Both of y'all. You right. Fuck both of y'all. If y'all say Yo, gade feeling nan konsa ap degaje. Emotional damage. Lakay Expo, plug in business Ayisyen. Fè pwogrè, se pèfeksyon. Se sa k fè la, yo, se sa k fè. Paske se sa k fè gen seri de nivo ou pa rive ladan. Pou ki rezon? Ann di la, tankou jan dam nan ap prezante tèt la, jan l ap pale, l ap joure nèg yo, l ap di nèg yo, you know, l ap joure, jan nan sans l ap joure nèg yo. Gen nèg ki pa vrèman kè. Paske depi w derespekte l, l ap mete w nan bouchon. Oh, wè. Kesyon se pa mete plas ou la, la pa la, ou wè, se ou menm ki gason ki konseye de bagay, ou pa antre ladan yo, pou ki rezon ou pa antre ladan yo, paske gen de lè, gen de jan moun ap trete w, tankou jan dam nan ap pale a la, la, jan l ap joure nèg yo la, yo, fuck you, fuck you, you know, l ap di sa. Se pa tout nèg k ap pran jan n panse l la. Oh, wè, but that's all like, e pa pou sa la, ann kontinye. That I'm up here being some type of way because I don't need neither one of y'all for shit, and you're not gonna sit up here and talk condescending. Si w tande bagay la, yo. Emotional. Ban m di w bagay. Se sa k fè, le pi souvan, lè, quote unquote, moun yo rele moun ki endepandan yo, lakoz se, wè sa l di w, li gen rèv, li gen pwòp rèv, li gen pwòp vizyon, li gen pwòp kote li vle ale, sa di kòman sa li gen de bagay li pa bezwen nèman. Li pa bezwen, lòske li pa bezwen bagay sa, se bezwen, se sa k fè, tankou li ka, la di li pa bezwen pyès, li pa bezwen anyen nan men pyès nèg yo ki la. Men se pa de sa, se yon konvèsasyon k ap fèt, se yon klarifikasyon k ap fèt, pou yon ajistman ki fèt. Men si se sa n ap fè a, se pa pou ki rezon ke n rive jiske la, e se la, yo, but antoulèka, ou konnen, e file, a wè, lòske se file, èske emosyonèl, e dak, sa mwen ka pale emotional, oubyen emosyon an wo, ou wè, li vrèman fasil pou l trigger, se sa ki dwa lakòz. Antoulèka, ann kontinye. To me either. But which is like, lè l fè l konsa, èske bon sa ke li, Gen anpil nèg ki pa renmen stil sa. Depi se nan stil sa, se sa k fè di, anpil, se sa k fè title video a fè konnen ke fanm nan wè pou ki rezon gen seri de gason ki pa vle pouswiv yo, ki pa vle swiv yo, ki pa vle, pa pale swiv, ki pa vle swiv yo, ki pa vle abòde yo ankò. Pou ki rezon sa yo? Paske gen seri de enèji k ap degaje, pa tout nèg ki vle deal avèk enèji sa. Oh wè, se tout nèg k ap Because yes, I am a strong woman. Emotional damage. Lakay Expo, Blog and Business Haïtien. Donk, lè moun yo ap pale like, well, I'm a strong, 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 strong. Sa strong nan vle di. Bon. Epi souvan, but moun yo itilize l mal. Lè y ap pale strong la, son lòt bagay. Yo itilize l mal. So, se ke lòske yo itilize l mal, so it's like, ann kontinye. Empowered woman, and I don't take shit off of no nigga. I don't give a fuck if he Yeah, so, like, yo, kat la gentan chanje. But antoulèka, paske yon moun konsa k ap pale konsa. Yo, antoulèka. My daddy, my brother, my man. Why you get mad? Yo, it's like, yon moun konsa, like, hey, ah, degaje nou, mesye. Me on stage. I don't give a fuck. Listen, this is a question that you said. Why you mad at us for that? Oh, killing me with this. I hope the world can see now what's really going on out here, 'cause it's getting ridiculous. It's really ridiculous. All right. Niggas will send you $50 and think you gonna keep talking to them. That barely cover it. Damn, big back. Bitches can't feed yourself. No funny. Like, the begging is getting out of control. Sa vle di ke l ap eksplike la, paske gen anpil fi ki toujou ap mande, sa vle di ap mande an franse, gen moun k ap rele mande an franse. Oh, sa vle di lè w fèk kwaze avèk la, sa vle di nèg la, wè, yo bezwen fè zong yo, swa zong yo fèt fò cheve yo fèt fò, oh, men tout bagay sa yo. Non, sa l ap A lot of money. $50 is a lot of money. Like, on DoorDash, that's going to cover your full meal and the DoorDash fee. And Sa vle di, sa l ap eksplike, l ap eksplike, gen yon seri de fi ki di, ah, wè, lè nèg la fè kado 50 dola, 50 dola pa ase pou yo fè yon seri de bagay, sa l ap eksplike la. But antoulèka, yon gason, si w fèk kwaze avèk yon fi, li a di pou ba l 50 dola, ou ba l 50 dola. Bon, si l rele w loser, oubyen l rele w like, si l rele w like, senp, si l rele w like jan ou bèl, whatever non l ba ou a, go kongo soulye. E ou k lakoz, ou fèk kwaze ak moun nan, moun nan tou ba w 50 dola pou ki rezon? Non, se, moun nan pa kalifye ase pou l ta gen aksè sa, pou l ta gen opòtinite sa kote w ap fè kado. Non, sa pa la, sa pa gen plas la. Like, please. I'm crying and think you're gonna keep talking to them. He didn't have to send you nothing. You could fend for yourself. You could have bought your own food. And I love the girls. You know, I love the girls. But I really do think that this whole thing where y'all be acting like if a man don't pay for every little expense that you So, sa l ap eksplike, fè konnen ke la, ke si, lòske ou fèk kwaze avèk nèg la, si nèg la pa peye tout bagay pou, otomatikman, ke se de fi ki fache, k ap voye pye, paske pou ki rezon, ou fè, I mean, paske nèg la pa vle peye pou de sa. Bon, le pli souvan, se sa k lakoz. Sa konn rive, se, si w wè, ou fèk kwaze ak fi a, ou tande, li gen dwa ap mande w kòb, ou li gen dwa ap mande w, li gen dwa ap mande w kòb, ou li gen dwa ap mande w sèvis, konsa. Li pa renmen w. Men, as in, kòm li bezwen, lèske li pa renmen w, li oblije ap itilize w. E itilize, l ap itilize w. Men li pa vle w vre. Li pa vle. Bon, dans tous les cas, nou pa ka ouvri la, si n ap ouvri la, pòt la ap ouvri la, n ap ouvri pòt la twò long. Bon, bon, antouka, ann kontinye. Bon, le pli souvan, si w kwaze yon fi, ou fèk kwaze ansanm avèk li, ou fèk ap pale ansanm, ap pale avè l, li wè l gentan ap ba w, whatever, li gentan ap ba w bil, oubyen li gentan ap ba w seri de bagay, e pa ou l vle l vre. Li just vle sipò, paske pa bliye, like, gen emotional support, gen emotional support, gen sa yo ap rele atansyon, gen, like, financial support, gen, apre sa, gen sexual support. Hey. You have in life and he's not in the band, it's some weird shit. You should be able to take care of yourself. What I really want Black women to understand is that we are to be accepting of our positioning as the least desirable in society. We should get Sa fè konnen, se yo plis pa renmen nan sosyete a, fi nwa yo plis pa renmen nan sosyete a. Pou ki rezon paske yo pa renmen yo, se paske gen anpil moun ki di a ke yo too masculinity. The memo that nobody really wants a black woman. Thus, if anybody So, li fè konnen anpil moun pa renmen fi nwa. Lè yo di yo pa renmen fi nwa, yo pa renmen fi nwa ki gen atitid. Paske fò klasifye bagay la, e pa tout fi nwa. Donk, gen seri de fi nwa ki gen atitid. Donk, fi, fòk sot gade talè a la, fi ki t ap pale, fuck this, fuck. Non. On moun konsa, se sa w ka fè avèk li, boss. Oh, antouka. Was to find themselves willing to take up with us, we should be happy, we should be grateful, and we should shut up about it. And if you are a black woman that dares to push back. First of all, let's be clear. Ok, so, like, donk, sa fè konnen, di, gen anpil fi nwa, di, lòske, paske daprè, gen anpil moun ki fè konnen ke, like, lòske ou avèk yon fi nwa, ou fi a nwa la sipoze chita, ou, like, relax, chita nan ban dèyè a, what. A di kite gason fè travay ki sipoze fèt la, but gen seri de fi, yo vle se pou yo, yo panse yo nan menm nivo avèk gason. Which is ironic, se ki pa janm verite, paske se sa k fè gen anpil moun ki ap di relasyon 50-50 pa genyen. A pa 50-50, non, relasyon se like a partnership, pa gen partnership nan relasyon, non. Non, either ou chita, either ou dèyè w ap swiv, w ap follow, sa w ap follow, sa pou nou rele. Ou soumèt anba misyon ke moun nan genyen. Sa, m ap pale soumèt anba misyon moun nan genyen, paske fò wè nan kote, nan liy kote moun nan prale, èske liy sa kote moun nan prale, èske se nan liy sa ou vle ale tou menm. Si nou prale nan menm liy, nou prale nan menm kote, most likely, ou oblije swiv, ou ka swiv moun nan. But si nou pa prale menm kote, nou pa nan menm liy, nou pa nan menm pwosès, nou pa prale menm kote, pa gen pèdi tan. Fè chemen w, kite moun nan fè chemen l. Ou konprann? But like, ann kontinye. It's not that black women are undesirable. The personality of a lot of black modern women is undesirable. Se pou sa ke, se kesyon fi a fè konnen, se pa pou di ke fi nwa pa, yo pa renmen fi nwa, se pa pou di yo pa desire, yo pa desire, se pa pou di yo vle, yo pa vle yo. Men, jan yo prezante tèt yo, donk sa pou y ap al pale, jèn fi modèn yo, jan yo prezante tèt yo, se yo ki pa, se atitid yo genyen, se, like, fristrasyon yo genyen lakay yo. Wè, antouka. The stigma of you feel like you don't need a man, can't nobody tell you nothing. The mindset of a lot of black women is undesirable. Fè konnen ke se jan moun yo panse, mindset yo genyen, se li ki pa desirable, se pa moun nan. Oh, wè. Bon, antouka, se sa ki gen anpil moun ki di, m pa ouvè ti sa, paske lojik pa, men pa lojik non, men si ou pa vle kite m ouvè. Antouka, And instead of dealing with the root of the issues, sometimes we wanna just play like, oh my goodness, nobody want black women. Where you getting that from? So, sa fè konnen, se pwoblèm moun, pifò, kòm n ap pale fi nwa, pwoblèm fi nwa genyen, se gen seri de pwoblèm yo gen lakay yo, gen seri de twomatizasyon yo gen lakay yo, yo ta sipoze fè terapi oubyen tou gen seri de bagay yo ta sipoze ap konprann. But, sa pou mwen, anpil moun pa konprann. Kesyon m toujou ap poze a, se, kèlkeswa moun nan ki, oubyen, kòm n ap pale nan dating, but lè moun nan rive travay, jan li, lè li rive travay, li soumèt anba whatever requirement travay la mande a, whatever, like, procedure oubyen tou procedure oubyen tou, like, direksyon travay la mande a, li soumèt anba l. Men lè li rive sou, si l pa vle soumèt, se di, why pèdi, poukisa w nan pèdi tan? Hey, si l pa ka mache, l ap a plas ou, fè chemen w, ou wè. Antouka, but apre sa pa plenyen pi devan. The truth is, a lot of black women are a product of a generation of other black women screaming to the top of their lungs, "I don't need a man." And when E sa fè konnen pli souvan gen anpil jèn fi, pwoblèm ki genyen, se manman yo, manman yo, manman yo, manman yo, grann yo te pase devan, tout lè te se nan menm nivo a yo te, kote like, yo pa bezwen gason, yo panse like, yo, e nan sans sa, se sa. You carry that same type of ideology, you carry that into your mindset and the way that you show up in relationships, then it's not that black women are undesirable, you may be undesirable. Your Oh shit, shot fire, yo. You're not that guy, pal. Trust me. You're No, no. Men misye pale fò. Damn, son, where'd you find this? Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Jodi a, m twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti boulon sa nan li twò boule, pale twò kokoze. Manzèl pale pawòl la, wi. Antoulèka, se shot fire pou wè. Personality may be undesirable. The idea that you wanna emasculate black men, that Sa vle konnen ke, sa ke jan moun nan prezante tèt li ak se li ki dwa pa desirable. Sa ke se de fi, tankou, yo dèyè, like, e pa fi nwa sèlman ki dèyè, like, rabese gason, but fi nwa plis, yo plis sipòte, sa m pral di a, it's kind of fucked up, but fò m di li, fi nwa plis sipòte gason ki, nan sans la, gason ki masisi, yo plis sipòte moun, yo sipòte gason ki nan sans feminen, yo plis sipòte sa. Men tankou depi gason an se tankou gason ki maskilen, kote la, yo, li gen yon seri de prensip li gen lakay li. Epi souvan, se nèg sa yo di masisi, se nèg sa yo di, wi, misye pwopoze sa, se li, paske li gen disiplin lakay li. Men gason ki feminen an, yo plis sipòte gason ki feminen an, yo plis ba l, pou ki rezon? Paske, oh, wè, pou yo ka toujou manipile gason sa yo. Oh, wè. Lavi ki wè. Antoulèka. That is what's undesirable. So let's not confuse the two. Yo. Yo, sorry. Du temps. stop doing is stop complaining about broke men when you a broke female. Donk, kesyon fi a fè konnen la, gen anpil fanm, gen anpil fi k ap plenn de ke gason yo pa gen kòb, yo, se sa pa. I ain't trying to say this to be funny, but a lot of y'all don't got a pot to piss in. Oh, shit, shot fire, shot fire, shot fire. Shot fire, shot fire. Fè pwogrè! Yo, shot fire. Manzè pale pawòl la, shot fire. And like, it ain't nothing wrong with wanting somebody to be stable, you know. Sa vle konnen, se pa yon pwoblèm a di pou ta renmen yon gason ki, like, kote, ki gen bras nan men, ki gen ase bagay nan men, but antoulèka. Men li pa yon priyorite. Car and a job. But a lot of y'all be asking these dudes to do a whole bunch of extravagant stuff for you that you're not even doing for yourself. Oh shit, shot fire, shot fire. Sa vle konnen, gen anpil fi k ap mande gason pou yo fè yon seri de bagay pou li, pou just like, menm eksperyans la yo pa gen, men bon, bagay yo janm fè pou tèt yo. Yo pa janm fè l pou tèt yo, yo pa ka fè l pou tèt yo, men yo vle la ti, yon gason ki vin nan vi yo, gason pou gason an ba yo eksperyans sa. Epi souvan lè yo fè l konsa, se lè fi a pa renmen w, sa vle di l ap ba w bil. And something can't be a standard if you ain't never even experienced that. Oh shit, shot fire, shot fire, shot fire. Shot fire, shot fire. Fè pwogrè! Shot fire. Mwen di, well, yon bagay pa ka standard. Sa vle di, menm jan ou pa janm fè l nan lavi w, li pa son standard pou li, kote like, yo, se sa pou yo rele ba defans. Like, and I know for a fact y'all don't be getting tricked on because y'all be asking for basic hygiene. Hair and nails is basic hygiene. If Sa vle konnen ke lè gen se de dam, gen medam k ap plen, k ap pwopoze, like, limena yo. Epi souvan lè y ap mande, yo mande bay hygiene. Hygiene vle di ke, like, zong, cheve, ou konprann, manicure, pedicure, oubyen tou, basic shit. You can't even pay for basic hygiene. How is a dude broke because he can't? Oh shit, shot fire, shot fire, shot fire, shot fire. Yo. Fè pwogrè! Yo, ou fè konnen ke, yo, bon, w ap joure nèg la pòv oubyen w ap joure malere, ou menm pou tèt ou, menm sa w pa ka fè pou tèt ou, antoulèka. Shot fire, pa pran piti. Do all this extravagant stuff for you that you ain't never even seen nobody have in real life. Come on now, y'all need to get a grip. Oh shit. So, se sa dam nan di, se sa ki t ap eksplike. Antoulèka, pa bliye non pa mwen se Lojik Lakay Expo Chemin Entrepreneur Solutions. Bon, kisa w panse, ou panse like, yo, jan moun yo prezante tèt yo. Paske jan w prezante tèt ou, se konsa w ye. Paske anpil moun ki toujou ap di, well, ou pa ka jije moun nan sou just jan moun nan prezante tèt li. Paske gen de jan moun nan prezante tèt li, jan l pale, monchè, oblije ret lwen moun sa, paske si w pa ret lwen li, an mòd jan moun yo konn di a, si w pa peye tèt, ou menm w ap peye, si w pa peye pote, w ap peye tèt kase. Se sa moun yo konn di. Pa bliye non pa mwen se Lojik Lakay Expo Chemin Entrepreneur Solution pou pwoblèm. Pa bliye ale nan lakayexpo.com/aid, lakayexpo.com-aid. Ale la si w bezwen kèk pwodui lokal, pwodui lokal oubyen sèvis lokal ki ka ede w avèk yon seri de whatever sa w vle, ki ka ede w avèk yon seri de bagay. Ale nan lakayexpo.com, oubyen tou tcheke nan link ki anlè a, oubyen nan link ki anba nan bio a, k ap mennen w nan lakayexpo.com-aid, oubyen tou /aid, ki ka, ou ka jwenn pwodui lokal, ou ka, pa pwodui lokal, ou ka jwenn kèk pwodui oubyen kèk sèvis ki ka ede w nan zòn kote w ye a. Pa bliye non pa mwen se Lojik Lakay Expo Chemin Entrepreneur Solution Pwoblèm. Kisa w panse yo? Di sa w panse anba. Yon lòt lè yo la.